Timoun 2000, an nou fon ti pale. M renmen nou anpil, paske nou se avenir, nou se flè, nou se bote, nou se espwa peyi a. Nou se yon jenerasyon ki à fleur d'âge e tout espwa Ayiti repoze sou nou. Poukisa? Paske jenerasyon ki te la avan yo, yo pwale. Ke l te Tony Mix, ke l te André Michel, ke l te sesi, tout politisyen tradisyonèl yo, yo tout yo pwale. Men, plas sa yo, yo pwal disponib a nou menm ki se jèn d'aujourd'hui. M ap pale de jenerasyon 2000. Men, m wè, ap vizyalize avni nou k ap glise sou yon pant danjerez. Yon pant ki vrèman frajil. Si nou kontinye glise sou pant danjere sa, nou pa konn ki bò nou pwal ateri. Paske kisa yo ofri nou? Yo ofri nou rabòday, yo ofri nou kawach, krèy, zam, yo ofri nou tout sa ki pa bon. E lè n ap gade devan zye nou, sa k ap pase yo fè nou mal anpil, anpil. Men ki konsèy m ap pote bay nou, jenerasyon 2000, tanpri, an nou pran avni nou an men, paske tout gran ki la yo, yo pwale, e se nou menm ki pral rete pou nou viv. E nou bezwen yon Ayiti ki bèl, yon Ayiti ki devlope, pou pitit nou, pitit pitit nou, lè nou gran, yo va santi yo fyè e nou menm n ap viv nan yon peyi kote ke nou alèz. Lè n ap gade jounen jodi a, anpil, anpil jèn, tout ti jèn, atis, komedyen, yo tout, yo ap deplase, pi fò nan yo ki kote yo ale? Laba, lakay vwazen an, an Repiblik Dominikèn. Laba, se pa byen y ap byen pase pase sa. Men yo oblije reziye yo. Yo maltrete nou. Yo imilye nou. Yo pa bay nou valè. Yo rele Ayisyen yo el diablo. E tout pòt kòmanse ap fèmen pou nou atravè lemond. Menm jan mizik la di l la, nou prèske pa moun ankò. Nou prèske pa konsidere nou kòm moun ankò. Epi kisa pou nou fè nou menm jèn sa yo? Jèn ke yo rele jenerasyon 2000 la. Se pa lè pou nou nan plezi griyen dan. Wi plezi a konte, men se pa chak jou plezi, lendi plezi, madi plezi, mèkredi plezi, jedi plezi, chak jou se plezi. Nou pase tout tan nou nan plezi, epi lè w pase men w nan zye w, ou wè w gentan rive nan 30, ou pral nan 35 an, ou pa regle anyen, ou pa gen anyen, ou pa regle anyen paske w pase tout tan w nan plezi, e paran pral vire do ba w, ou pral kòmanse rann kont ke jenès ou te gaspiye. Aprann yon metye, kòmanse fè biznis, mete biznis, paske se nan sa lajan ye. An nou pran egzanp, jèn lan di w depi se wikenn li ye se boule kòb, boule kòb, boule kòb. Ok, w ap boule kòb, pandan ke w ap boule kòb la, egzanp mwen menm m gen yon biznis, mwen menm m ap antre kòb. Ou wè? W ap boule kòb, mwen menm m ap antre, w ap boule kòb la o pwofi de mwen menm. E ou menm, kisa w kreye pou w kapab antre? Ou bezwen bèl oto tou pou w woule. Ou bezwen gen yon bèl kay tou a lavni. Wi, ou bezwen kapab vwayaje tou. Men si se konsa ke w ap viv, lè w pral gade, ou pral wè, li twò ta pou ou. Jèn, nou sipoze avanse, nou sipoze pwogrese, panse a demen. Jodi a, e pa jodi a sèlman ki konte. E pa boule jou a, je vis ma vie, je bois ma grog, j'attends ma mort. E demen, kòman demen pral ye? Demen lè w wè m ap woule nan bèl oto, ou pral egri. Ah, se paske m ap prepare jodi a, m gen plan pou demen. Jodi a enpòtan men demen konte tou. Se jodi a ki pral ba w yon demen. E si nou vle yon lòt Ayiti, an nou repanse bagay yo. An nou mete men nou nan pat la nou menm jèn. Wi, paske nou se majorite a. Nou plis ke yo. E si nou di, jèn, n ap pran desten peyi a an men, an verite, n ap gen yon lòt Ayiti. An nou mete tèt nou ansanm, an nou travay, an nou aprann metye, an nou kreye. Epi, Ayiti ap kòmanse devlope. Se konsèy sa ke m t ap bay nou jodi a. Non pa m se Ernsley. Pa bliye abòne a paj la ki se Ernsley Production. M gen lòt paj tou ki se Salé Sucré. E ou kapab ale sou YouTube pou al abòne a Ernsley Production. Deja, m di w mèsi paske w t ap tande m avèk anpil atansyon. Randevou se pou yon lòt videyo ankò. Tchaw!